Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade ti videyo sa. Rose Katy Cuisine tounen back avèk yon lòt ti videyo. Videyo m pote pou nou jodi a se ji anemi. Ji anemi ki se bètrav, kawòt epi navè. Ji sa li vrèman bon pou anemi, ou menm ki anemi ou kapab fè ji sa. M ap pwofite pou m salye chak grenn abòne m yo, mèsi anpil paske ou toujou gade videyo m yo, ou like, ou pataje, ou toujou kite kòmantè pou mwen. Mèsi anpil paske mwen wè w ap ede m pou travay la kapab grandi. Mèsi anpil, ke Bondye li menm kapab beni nou, pwoteje nou anba pwoteksyon divin li. Mèsi anpil. Bon la, nou pral pase avèk resèt la byen rapid, nou p ap pran tan, ok? Ann swiv avè m, ok? La, mwen deja rache bètrav. La, mwen deja rache tout engredyan yo, ki se kawòt, bètrav epi navè. Ok, la mwen prale ajoute li nan blenndè pou m kapab blende l, pou m kapab fè ji sa. Ok, ann swiv avè mwen epi aprè w ap wè kòman ji a ye. Ji sa vrèman bon, al eseye fè li epi w a di mwen nan kòmantè kijan ou te wè l. Ou kapab trete anemi w, ok. Ann swiv avè m, ok. La mwen deja mete li nan blenndè, kounya la m pral vide dlo. Ji sa lè w ap fè l, ou pa mete pil dlo pou l kapab san gou, paske fò w pran gou a, paske se yon maladi w ap trete. Ann swiv avè m. Mwen vide dlo. Mwen p ap mete anpil dlo paske pa gen anpil bètrav, m pa mete anpil bagay. Se sa fè m p ap mete anpil dlo. Dlo sa sifi, kounya la nou pral blende l. Ann swiv avèk mwen. La mwen deja sot blende li, kounya la m ap koule l, aprè sa pou m mete sik pou m kapab fè ji a. La mwen deja mete l, mwen koule l. Lè w ap fè ji sa, ou pa mete pil dlo paske fòk li fò. Paske lè w ap fè ji anemi, ou pa fè l pou l fèb, ou sipoze fè l pou l fò. Se sa k fè m pa met pil dlo. Byen natirèl. E tou, si w vle mete, si w vle fè l a lèt tou, ou kapab fè li avèk lèt. M ka pran yon ti kantite ladan li pou m mete lèt, epi rès la, m kapab bwè l konsa. Ji sa vrèman bon. Ok, la mwen fin koule li. La mwen deja fin koule l, mwen pral ajoute ti sik la. M p ap mete pil sik pou l pa twò dous tou. Ou kapab beni l tou avèk yon ti sèl. Ok, ji a deja bon. Men kòman l ye. Ou kapab beni l avèk ti sèl. Ou met ti sèl tou. Beni l pou gou frèt la kapab sòti, ok? Se te jis sa mwen te pote pou nou. Pa bliye abòne, like, pataje videyo sa pou plis moun kapab rive jwenn li. Se te Rose Katy Cuisine, se la mwen mete fen avèk ti videyo a. Bye bye, ciao, à la prochaine.